Èske n tande pale de kowona? Ay, bagay la rèd. Hello, zanmi m yo, ke pasa? Èske n tande pale de kowona? Yo di se yon viris ki pa jwe, wè. Se met kò ki pou veye kò, wè. Fò lave men w detanzantan. Pa bay lanmen, pa pran lanmen. Pigat bobo, fò distane nan bra. Daprè sa yo di, li fè anpil dega. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Si w santi kò w cho, zanmi, pa pèdi tan. Pran yon telefòn, rele lan lopital. Pa krache anlè, pa krache atè. Piga w panike si w pa konn kisa pou fè. Rele otorite yo, y a va di w kisa pou fè. Si w santi w ap tranble ou w ap touse, ou pa ka respire, ou vle toufe. Zanmi, pa fè tèt di, fòk ou tande tou sa yo di. Zanmi, pa fè tèt di, fòk ou tande tou sa yo di. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Solidarite, solidarite, zanmi. Solidarite. Wè, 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 yeah, yeah, yeah. Solidarite, solidarite, zanmi. Solidarite. Wè, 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 yeah, yeah. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Ay, bagay la rèd. Hello, zanmi m yo, ke pasa? Èske n tande pale de kowona? Yo di se yon viris. Share live la, please. Share live la, please. Share li, moun Mayisad mwen yo, pataje live la. Pataje live la, please. Mayisad Retrouvailles k ap travay toujou. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye. Pataje live la, pataje live la. Kowona. Li ka fè anpil dega. Oh, m ka fè yon ti DJ genlè. Pataje l pou nou, pataje l, pataje l pou nou. Paske se nou tout jèn Mayisad. Se nou tout jèn Mayisad ki met ansanm pou nou wè si n te kapab sove pèp Mayisad lan. Pou n kapab pote yon prevansyon. Pataje l, pataje live la pou nou, silvouplè. Pataje l pou nou nan tout gwoup. Fòk ou tande tout sa yo di. Zanmi, pa fè tèt di. Fòk ou tande tout sa yo di. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Yes, kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave. Moun Mayisad mwen yo, moun Mayisad mwen yo, moun Ench mwen yo, moun Tòmand, Mirebalais. Pataje live lan, please. Solidarite. Wè, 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 wè. Solidarite. Solidarite, zanmi. Solidarite. Wè, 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 wè. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Bonswa, bonswa, bonjou, bonjou a tout moun. Tout moun konnen se Galanda Chili, paske m ap kondwi, mwen pa ka parèt vizaj mwen nan live lan. Jodi an, kisa m vin pale nou jodi an? Mwen vin, mwen voye pran chapo nan tèt mwen an, mwen voye l byen, byen wo pou m di Bella. Mèsi paske Bella vin ansanm avèk yon bèl inisyativ nan Mayisad kote ke li vini ansanm avèk yon prevansyon, li rankontre ansanm avèk tout jèn nan Mayisad yo pou nou met ansanm pou nou kapab fè yon prevansyon pou nou kapab epanye pèp Mayisad kont maladi sa k ap fè ravaj lan. Paske chak lè w tande maladi sa gen yon moun nan yon zòn ki genyen li, ou menm kè w kòmanse sote, paske yo toujou di konsa, lè bab kamarad ou boule, ou menm ou sipoze mete w aleka paske ou an danje tou. Pataje live lan paske nou pral fon ti pale de mesye dam yo k ap fè yon gran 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 travay nan Mayisad, kote ke jèn sa yo met ansanm, nou divize nan plizyè gwoup pou nou kapab fè travay sa. Ou menm pataje live lan pou nou paske nou vle l rive. Ou menm ki soti Tomond, Mayisad, Mibalè, Pòtoprens, kèlkeswa kote w ye tou, ou ka fè menm travay n ap fè an. Paske li poko two ta pou w kapab epanye pèp lan. Coronavirus lan m vle jwe ankò. Li vrèman yon bèl mizik. Ok. Genlè m pa bon DJ genlè. Share live lan please, share live lan please. Èske n tande pale de kowona? Yo di s on viris ki pa jwe, wè. Se met kò ki pou veye kò, wè. Fò lave men detanzantan. Pa bay lanmen, pa pran lanmen. Piga n bobo, fò n estène nan bra. Daprè sa yo di, li fè anpil dega. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Kowona. Li ka fè anpil dega. Share live la, share live la mezanmi, share live la. Kot moun Mayisad mwen yo, share live lan please. Paske nou wè travay Doktè Antoura, Johnny Jeune, Bigens, Zazou ki se Witza, Bella, Christopher Telemaque. E mwen di mèsi ansanm avèk tout pitit Mayisad yo ki te asepte mete men nan batay la, kontinye asepte mete men nan batay la. E m pa kache di w, pitit gen solidarite nan yo menm vre, m pa kache di nou. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Solidarite, solidarite. Se sa nou menm moun Mayisad n ap fè, nou aplike solidarite pou n kapab. Ok, mesye dam, n ap fè yon ti kanpe mizik lan, m kapab fè yon ti pale, paske konnen m pa yon bon DJ, m pa vrèman bon nan fè DJ an. I'm sorry. Nou poko pataje live lan toujou. Live lan pa ka rete avèk nonb de moun sa yo la toujou. N ap pataje l toujou. Poko, hold on. No. Oh, the thing. Pass. Let me try it. Let me try it. Yeah. No, e pa, no, e pa the whole thing, yeah. Yeah, just this one. Okay, good. Let me just, like, pin it though. Yes, so people. Yes. Ok, mezanmi, share live lan, share live lan, share live lan, please. Pa, tag on moun, pataje l avèk on moun, lage l nan gwoup, ou pa bezwen konnen, lage l nan gwoup, please, lage l nan gwoup, silvouplè, mesye dam, paske se nou menm ki, m ta kapab di w, nou menm pitit Mayisad, ki pou epanye pitit Mayisad de maladi sa. Lè nou pataje li, m ap kòmanse pale ansanm avè nou. Èske n tande pale de kowona? Yo di s on viris ki pa jwe, wè. Se met kò ki pou veye kò, wè. Fò lave men w detanzantan. Pa bay lanmen, pa pran lanmen. Piga n bobo, fò n estène nan bra. Daprè sa yo di, li fè anpil dega. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Si w santi kò w cho, zanmi, pa pèdi tan. Pran yon telefòn, rele nan lopital. Pa krache anlè, pa krache atè. Piga w panike si w pa konn kisa pou fè. Galanda k ap fè live lan, se Galanda k ap fè live lan. Pitit Mayisad k ap fè live lan. Mezanmi, mwen salye Doktè Antoura, mwen salye Johnny Jeune, mwen salye Bigens, mwen salye Wenson, mwen salye tout enjenyè, mwen salye tout moun nèt ki mete men nan batay sa. Mwen salye Manmi Loud, nou salye w pou kouraj ou, pou fòs ou, paske ou bay tout enèji w. Bella Princy, waw, Bella mèsi pou inisyativ sa ou vin ansanm avèk li nan Mayisad. Kote ke ou mete tout moun ansanm pou n kapab ede pèp la. Yeah, it's okay. Yeah, mesye dam, na eskize m wi, paske Woodley ki chita bò kote m nan, l ap vrèman ban m pwoblèm. L ap kanpe live la detanzantan. I'm sorry. Ok. Pou byen di nou ki jan ke lè Bella vin ansanm avèk, nou te pale de sa deja, jiskaprezan, pèp la poko konprann dega maladi sa fè. E pou m mete nou klè, pou m mete nou alèz, jan ke yo te prezante pèp la maladi an, se pa fòt pèp la. Se jan ke yo te vin prezante pèp la maladi an. Se fason ke yo te di pèp la men ki, men, o, men yon maladi. Ou parèt ou di pèp la yon maladi, men ou pa vrèman eksplike, ou pa bay pèp la yon vrè, vrè, vrè definisyon de maladi an, ou pa pale pèp lan de maladi an vre. Pèp lan lè l vin gentan gen yon bagay ki plante nan li menm, bagay la gentan pouse fèy, li gentan grandi nan tèt li avèk yon enèji negatif nan li menm, li pran tan anpil pou nou menm, pou nou foure enèji pozitif lan nan li menm kounya la. Mwen mande, mwen pa ka di nou kijan pou n di mesye dam sa yo mèsi, paske yo met tèt ansanm pou nou kapab fè travay sa nan Mayisad. Ou menm ki nan dyaspora ki gentan sipòte travay sa, nou koube nou byen ba pou nou di w mèsi, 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 paske ou bay sipò pou travay sa. M pa kache di w, se la m wè pèp Mayisad gen solidarite, kote m wè pèp Mayisad renmen yonn lòt. Bella annik vin avèk ide an, sa w tande a la, nou tout anbwase l ansanm, nou mete men nou ansanm, nou fè travay la ansanm. Sa vle di anpil bagay, pèp Mayisad. Kote w ap gade moun ke w pa janm tande. Depi tou piti w pa janm pran nouvèl moun sa yo. Yo di a, Mayisad frape pòt kay yo, fò yo menm yo antre men nan pòch yo. M pa kache di w. Yo sipòte travay la. Yo bay travay la anpil, anpil, anpil. Bwen on the camera. Ok. Travay la m pa kache di nou, travay la, se yon travay m ta kapab di w, nou pa tann se leta ki pou ede nou non, men nou tout pitit Mayisad yo. Nou met men ansanm, nou pa gade de moun ki sou pouvwa, nou tout fon sèl kounya la, nou met men ansanm pou n kapab epanye pitit Mayisad de maladi sa, nou fè yon prevansyon pou yo nan kòmansman. Imajine w, nou wè jan maladi sa fè ravaj. M pa kache di nou, lè Bella vin ansanm avèk ide sa, se te yon pi bon ide l te ka vin ansanm avè l. Men, m pa t atenn pitit Mayisad t ap fè aksyon sa, jan ke yo ranbrase maladi an, li pran nou tout ansanm, yo met ansanm, yo di, you know what, nou pral goumen ansanm, nou pral met men ansanm pou n kapab fè mesaj la pase. Sa vle di anpil bagay, paske mwen, m pa kache di nou, m te doute. Men lè m gade m wè pitit Mayisad, pitit pitit Mayisad, mete men nan pat la pou nou kapab fè yon sansibilizasyon, pou n kapab fè pèp la konnen ke maladi a egziste, pou n kapab di yo kijan pou yo kapab pwoteje tèt yo. Se vre n ap jwenn moun ki poko janm admèt ke maladi sa a egziste, paske gen moun se frape pou yo ta frape pou yo ta kwè ke maladi a egziste, men se pa fòt yo. Se jan ke nou menm, menm moun ki te prezante yo maladi an, yo pa t prezante yo avèk yon enèji pozitif. Yo pa t eksplike yo maladi an byen. Yo pa t eksplike yo kijan pou yo kapab pwoteje tèt yo, pou yo pa pran maladi sa. Ou jis parèt ou lage yon bagay nan lestoma yon pèp. Kote ke gen anpil moun yo ki pa fòme vre, ki pa gen yon edikasyon ki pou konprann ki jan maladi sa fè ravaj. Bella, chapo ba pou ou. Jimmy, chapo ba pou nou. Zazou, tout moun ki met men nan travay la. Menm si m pa ka site non tout moun, depi se moun ki mete men nan travay sa, pou mwen m felisite tèt mwen tou anpil tou, paske mwen fè anpil efò tou. Ou menm ki bay patisipasyon w pa kòb, ou menm ki bay patisipasyon w pa ide w yo. M pa kache di nou gen yon gwoup ki solid. Nou solid. E lè m di nou solid la, nou solid. Epi nou vrèman pozitif. Nou asepte tout opinyon k vini. Nou asepte ou vin avèk ide sa. Nou. Mwen dakò. Ou kapab li yo, m pa ka li yo, ou konnen m ap kondwi. M pa ka di nou jan ke nou menm pèp Mayisad. M pa ka eksplike jan ke m kontan. M kontan pou fason ke nou akeyi pèp lan, kote ke nou met ansanm. Paske se nou menm ki pitit Mayisad. E live sa, m pa fè l sèlman pou pitit Mayisad. Mwen fè l pou ou menm ki soti Mirbalè, ou menm ki soti Tomond, ou menm ki se yon Ayisyen, ki se yon Ayisyèn. Ou vle pwoteje zòn ou an tou. Ou ka fè menm travay n ap fè an pou pwoteje zòn ou an. Paske si mwen menm mwen pran l, mwen pa ka, m sipoze pwoteje yon lòt paske nou pa pran l, nou pa bay li. Paske si ou menm ou pwoteje tèt ou, ou pwoteje pèp kote w ap viv lan tou. Kounye a nou pral jwe mizik lan ankò pandan ou menm w ap pataje live lan, li kòmantè lan paske m p ap ka li. Moun nan di konsa, mwen dakò ak travay la e m monte abò, men fòk se pa kandida nèg yo ap anvizaje pou y al kandida. Pou byen di w, nan ide nou menm pèp ayisyen, mwen mete nou, nan ide nou menm pèp ayisyen, yn fwa ke yon moun vin ansanm avèk yon ide, w ap toujou jwenn anpil negativite, w ap toujou jwenn anpil moun di w ke se politik. Non, sa pa gen revwa ansanm avèk politik, sa pa gen revwa, sa k pase? Sa pa gen revwa ansanm avèk politik, se nou menm yon gwoup jèn, moun ki vin ansanm avèk inisyativ lan an premyè pozisyon, se Bella Princi, kote ke li panse ansanm avèk jan w wè maladi an fè ravaj isit, li fè ravaj o Brezil, li fè ravaj an Itali, epi nou met ansanm, lè l vin ansanm avèk ide an, nou met ansanm, nou di, you know what, nou pral panse pou kote ke nou sòti an. Nou met ansanm vre. Nou tcheke tout ansyen yo. Nou tcheke tout ansyen yo. Nou met yo nan yon sèl gwoup. Nou rasanble ansyen Mayisad yo. Pitit pitit Mayisad yo. Pitit ki fèt isit men paran yo se moun Mayisad. E nou jwenn èd menm nan men moun ki pa konn moun Mayisad. Paske yo enterese de travay sa. Sa pa gen revwa ansanm avèk politik, sa pa gen revwa ansanm avèk yon moun ki pral poze kandida. Sa, mwen menm premyèman, depi se yon bagay ki gen revwa avèk politik, m pa, tout sa w ap fè nan lavi a se yon politik li ye pou byen di w. Tout bagay nèt se yon politik. Paske ou gen yon vizyon, ou gen yon ide kote w vle rive ale ansanm avèk li an. Men, nou menm nou pa antre nan politik ansanm avè l. Sa pa pou rann kont, si yon moun sou pouvwa li vle bay patisipasyon l, n ap di l mèsi bokou. Ou bay patisipasyon paske pou tèritwa kote w sòti an. Ou bay patisipasyon paske w vle ede pèp la. Paske ban m di w jiskaprezan gen moun ki, kote ke m ap gade, Doktè Antou Rabi, gen Zazou et d'autres, yo ale nan tout andeyò nan Mayisad, kote ke moun, yo konn bliye moun sa yo nan map lan. Kote y ale, yo menm y al chèche moun sa yo. Y al fè sansibilizasyon an. Sa pa gen revwa ansanm avèk politik. An nou pa antre politik nan travay k ap fèt lan. Mwen menm m pa yon moun ki fè pati pou m al antre nan politik. M pa fè l. E m resevwa jan de bagay sa yo tou lè m ap fè live pou Hope to Live. Yo konn di se èske se kandida ke m pral poze tou. Non. Se sa ki nan tèt nou antanke Ayisyen, Ayisyen parèy mwen yo. Yn fwa ke yon moun ap ede, nou panse se politik. Non, se pa politik. An nou fokis pou nou kapab sove pèp Mayisad la de yon maladi k ap fè ravaj, de yon maladi kote ke w pèdi moun ke w pi renmen an, de yon maladi kote ke ou pèdi moun ke w ta pral marye ansanm avèk li a, de yon maladi kote ke w pèdi fi ke w te rankontre nan vi w la, de yon maladi kote ke w pèdi manman w, de yon maladi kote ke w pèdi papa w, de yon maladi kote ke w pèdi moun ki t ap ede w peye lekòl ou an, de yon maladi k ap fè ravaj. Se maladi sa. Sa pa gen revwa ansanm avèk politik. Nou pa rantre nan domèn politik lan pou n ap pale, o se moun sa se kandida l pral poze. An nou retire sa mete l apa. E m asepte opinyon kote, ide sa w vin ansanm avèk li an. Mwen byen kontan ke m te fè ti pale sou sa tou. Gen moun ki di konsa, se sa pou tout moun ki konprann la wi, Josias Dormelus. Ou. konn kiyès? Yeah, I know him. Yes, paske se tout sa w ap fè nèt, w ap jwenn tout jan de bagay sa yo, w ap toujou jwenn yo. Ah, y ap viv toujou. Paske imajine w, lè yo wè drapo nou an ap an danje, tout moun oblije. M pa kache di nou, moun yo met men nan pòch, yo sipòte travay lan. Ou menm ki sipòte travay la deja, ou menm ki ap kontinye sipòte travay sa, nou mande w pa dekouraje, paske mesye dam sa yo ale nan tout, nan kote k rele, gen ki zòn yo di, mwen m pa menm ka, mwen m pa menm ka, m pa menm ka di non zòn yo tèlman mesye dam yo antre fon. Pou y al fè mesaj la pase, pou y al pa, pou yo pote mas bay moun sa yo, pou yo mete dlo nan bouk la, pou yo kapab, moun yo kapab lave men yo, pou yo kapab pale moun yo men kijan pou yo kapab lave men yo, pou yo kapab di moun yo wi maladi an egziste. Paske ban m di nou byen, lè w ap gade ki sa maladi sa fè an Itali, sa l fè nan New York, sa maladi sa fè nan New York, jiskaprezan, Moun ap goumen ansanm avèk maladi a. Èske w konnen konbyen manman ki pèdi pitit gason yo, ki pèdi pitit fi yo, ki pèdi. M ap gade gon fanmiy ki te pèdi prèske 6 moun nan fanmiy li. Pou yon moun pèdi 6 moun nan fanmiy li. Se yon bagay ki vrèman tris. Bella, mèsi dèske w te vin ansanm avèk inisyativ sa pou Mayisad. Epi ban m di w, Kit ou pa moun Mayisad, ou ka fè l nan zòn kote w sòti an tou. Ou ka met men ansanm avèk yon jèn ki nan zòn kote w lan. Tcheke moun moun nan zòn kote w lan ki deplase kay nan yon lòt zòn, ki deplase, ki, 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 ki bliye egzistans kote an. Di l ban m di w, si manm, si, si yonn nan kouzen m nan pran maladi an, yon lòt ap pran l tou. Paske se konsa li ye. Paske maladi ap avanse, l ap avanse. Paske lè w tande yon zòn genyen l. Paske w wè jan maladi ap mache ann Ayiti kounya la, li mache tankou s on chat ki wè yon, yon sourit. Li pa kouri sou ou konsa. Li ale dousman. Grenn pa grenn l ap pase pran yo. Nou menm. Ou konnen fòk ou lave men w. Ou konnen fòk ou mete mas. Se yonn nan pwojè nou menm menm sa sa n ap fè. Inisyativ lan se mache bay moun yo mas, fè sansibilizasyon pou yo, pale yo kijan pou yo kapab pwoteje tèt yo. Pale yo de sa. Nou pa bezwen tann se yon o, an, fò mwen poze kandida pou m kapab delivre pèp Mayisad la. Non, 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 non. Ann pa fokis sou E pa bagay politik k ap fèt nan sa k ap fèt lan. Sa k ap fèt lan, se yon bagay kote ke nou pa vle pèdi yonn nan moun ke nou renmen nan Mayisad yo. Paske nou konnen nou tout pitit Mayisad yo se yon sèl nou ye. Nou se yon sèl, nou, nou apresye yonn lòt, nou gen lanmou pou yonn lòt. E bagay ki bèl, lè Bella vin avèk inityativ sa, lè m gade m wè pitit moun Mayisad yo anbwase li. Nou met men ansanm. Mwen fèmen nan yon kay depi 20 mas leta poko ka ouvri peyi a. An yeah mwen konprann lèw di leta poko ka ouvri peyi an m konprann sa but m pa di ke li m pa di ke li li son bagay ki negatif son fason ou kapab pwotejew ou menm pandan w anndan kay ou an. Èske ou menm ou pwoteje tèt ou? Ou pwoteje fanmi ou? Se sa ke n ap pale an. Se sa ke nou vle. Paske mwen menm, m ap gade pou moun ki gentan sipòte travay la. Si m ta, si m ta kòmanse site non moun ki sipòte travay la, m pa kache di nou, m ap rive demen maten, m ap pran lòt demen, lòt jou ankò, m ap pran semèn. M pa kache di, ou menm ki poko sipòte travay sa, ki ta renmen fè pati nan gwoup sa, ou mèt ekri Bella Princy, oubyen ou mèt ekri m tou m ap annik pale avèk Bella, Bella ap jwenn. Ou ekri Christopher Telemaque ki se Jimmy, w ap jwenn repons. Ou ekri Antoura Rena, ou ekri Johnny Jeune, ou ekri Biggins, ou ekri Widza, ou ekri Wendson, ou ekri Enjenyè a. Anpil, anpil, anpil moun Mayisad, nou met tèt nou ansanm. Gen moun ki ba nou, ki ba nou gan, ki ba nou mas. Gen moun ki gentan tèlman sipòte travay sa. M pa kache di w, jèn yo mete tout, m ta tout yo menm pou yo kapab fè travay sa. Ou menm, sipòte travay la. Ou menm ki poko sipòte l, eseye tcheke mesye dam sa yo. Tcheke nou, di kijan m kapab sipòte travay la. Kijan m kapab mete men nan travay sa. Paske si w sòti Mayisad, ou se pitit Mayisad. Menm si w ka pa leve Mayisad, Men w se pitit Mayisad. Paske lè w ap gade 26 jiyè, pa gon moun Mayisad ki ta renmen rete isit, paske nou gon koutim nan nou menm pou n ap mache nan lari an, pou n ap moute desann, menm si w pa fè anyen, ou santi ke nou gon lanmou yonn pou lòt nan Mayisad. Mwen salye, mwen di mèsi ansanm avèk tout moun ki mete men nan pat lan. Lè w ap gade, pou, m pa ka di w, doktè Antou arive yon pwen, li pèdi menm vwa l. Lè pou l pale, li anwe tèlman l ap bat pou l fè pèp la konprann. Pou l fè pèp la konprann ke maladi an, li egziste. Paske jan, m sonje m di nou sa. Jan ke yo te prezante nou maladi an, yo prezante pèp la maladi an, yo di pèp la, oh yeah, men tèl bagay, men tèl bagay. Lè w ap pale, paske gen moun ki pa resevwa edikasyon ou menm ou resevwa. Gen moun ki pa jwenn fòmasyon ke ou menm ou jwenn nan. Gen moun, si yo pa monte sou Facebook pou yo konprann men ki ravaj maladi sa. E moun ki pa gen aksè avèk Facebook. E moun ki pa gen aksè avèk radyo yo. E moun, paske kote mesye dam sa yo rantre a, y ale nan, yo fin gade, yo pase nan Mayisad an premye, y ale nan tout tou bwa yo. Jiska prezan gen kote nou poko ka rive. Men pou nou rive kote sa yo, n ap bezwen sipò, n ap bezwen sipò ou nou tout nèt. Ou, ban m di w, ou ka pa pitit Mayisad ou sipòte travay la. Ou ka pa pitit Mayisad, w al nan zòn kote w sòti an tou, w fè menm travay lan tou. Ou menm ki rete Ench, ou ka fè menm travay lan tou. Ou menm ki rete Mirbalè, ou ka fè menm travay lan tou. Ou menm ki rete Tomond, ou ka fè menm bagay lan tou. Pòtoprens, kèlkeswa kote w ye an, m ap gade si mesye dam Mayisad yo rive nan tou kote y ap di yon seri de kote, sonje m di nou, gon seri de kote y ap di, mwen m pa konn non kote sa yo. M pa kache di nou m pa konn non kote sa yo. Pataje live lan pou nou mesye dam, pataje live lan, paske gen twòp pitit Mayisad sou live lan la, pou live la rete a nonb de moun sa yo. Pataje live la, lage l nan gwoup. Èske n tande pale de kowona? Yo di se yon viris ki pa jwe, wè. Se met kò ki pou veye kò, wè. Fò lave men w detanzantan. Pa bay lanmen, pa pran lanmen. Piga n pran gwo fwa destine nan bra. Daprè sa yo di, li fè anpil dega. Kowona, li ka fè anpil dega. Pataje live lan silvouplè. Veye kò jan, lave men w zanmi detanzantan. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan, lave men w zanmi detanzantan. Si w santi kò w cho, zanmi, pa pèdi tan. Pran yon telefòn, rele nan lopital. Pa krache. Share live la pou nou silvouplè, share live lan pou nou. Piga w panike si w pa konn kisa pou fè. Share live lan pou nou silvouplè. Kisa pou fè. Si w santi w ap tranble ou ap touse, ou pa ka respire, ou vle toufe. Zanmi, pa fè tèt di, fòk ou tande tout sa yo di. Zanmi, pa fè tèt di, fòk ou tande tout sa yo di. Zanmi Marco bay tout li menm. Tout li menm Marco Celestin. Li bay tout li menm nèt nan bagay sa k ap fèt la, nan travay sa k ap fèt la. Nou gen Bigens, nou gen Wenson, nou gen gen moun ki non yo pa save ba, m pa konprann. But, paske m pa ka wè l sou lòt gwoup lan. Gen anpil lòt moun mezanmi, m pa ka fin site tout moun pou m di mèsi yo, tout moun pou m di mèsi ki sipòte travay sa. Mezanmi m pa t janm, janm, janm.